Jan ke m te di l, nou gen CD Dor, se yon jèn atis. Emisyon sa, platfòm sa, radyo sa, li ouvè pou tout moun. Gwo atis, jèn atis, paske m pa janm di ti atis, paske pa gen ti talan. Ok, sa ka rive, ou te la avan, ou fè plis bagay, men jèn nan ki gen talan, e ki pozitif, m toujou ouvè pòt mwen pou m ba yo fè ti pale. Paske gen bagay ou ka di, se nan mizisyen li ye, bon, se ekip mwen tou. E bon, m salye nou. E CD Dor, se yon plezi pou nou resevwa w. Bon, se radyo Alès Inter PMI. Kòman w ye, zanmi m? Monchè, m ap salye w Marco, m ap salye tout fanatik emisyon sa, man. Wi. M pa kwè ke ou kontan ke m nan show sa, man. Ok. Monchè, se yon plezi pou nou resevwa w, man. E avan ke nou kòmanse, just prezante w bay gran piblik la non, man. Pou moun ki pa konn CD Dor, kilès ou ye, kote w soti pou rive la jodi a, man. Bon, CD Dor Bèl Atis, se yon jèn ayisyen ki fèt Okap. M fèt Okap, men m leve Dèlma 62, depi m tou piti, paran m t al avè m Pòtoprens. M leve Dèlma 62, men. Ou se nèg Dèlma? M se nèg Dèlma, men m pa fèt Dèlma. Yo, epi tou, m vin antre nan mizik. Pou n fè bagay yo mache, pou n pote koulè pa nou. Ok. CD Dor, ou se yon chantè, ou se yon chantè. Èske ou gen fanmi w, manman w, papa w, m pa konnen, pwòch ou ki te nan mizik? E kòman w kwaze avèk mizik, man? M pa gen fanmi m ki te nan mizik. M renmen mizik depi m piti, men m pa t janm pran chans fè mizik. Oparavan, m te yon rapè, m te plis renmen rap. Epi tou, w ap wè premye mizik mwen m te soti, se rap li te ye. Men pafwa lè m al yon kote, lè m al jwe, gen anpil moun ki toujou di m, yo, rap pa sanble w. Yo plis wè m sanble manadjè nèg k ap fè rap yo ke m sanble rapè. Epi, m vin chwazi liy mizik konpa pou m fè. Kounye a la, ou se chantè konpa. Ann pale de diskografi CD Dor, konbyen mizik ou gen nan aktif ou deja? Bon, m gen 4 mizik ki soti deja. M gen 4 mizik ki soti deja, men mizik ki kòmanse fè m jwenn yon lòt CD Dor se Kot Konsyans Nou Ye a. Ok. Dènyè mizik ki soti la. Ya, mizik sa, m santi ke travay la ap fèt. Ok. Men, antanke yon jèn ki ap evolye Sendomeng, k ap fè konpa, di m non, kòman sa ye, man? Èske li fasil pou nou pèfòme, pou nou jwenn moun ki pou ede nou, ki pou ban n sipò, sponsò, tou sa, kòman sa ye pou ou menm oubyen pou lòt mizisyen ki ap viv Sendomeng, man? Bon, monchè, li pa fasil. Bagay la pa fasil. Pandan m ap pale avè w lan tou pou m di w m se yon nèg ki pa gen manadjè. Sa vle di wè tout sa m ap fè se mwen k ap fè yo. M pa gen manadjè e m pa tankou dekouraje nan travay la. M ap pèsiste jiskobou. Paske l pa fasil. Pou jwenn kominote ayisyèn nan sitou, tankou ayisyen tout kote. Se menm jan li Ayiti. Ayiti, nèg la di w, kèt moun sa yo p ap sipòte moun. Men se menm Ayisyen ki sot Ayiti an ki vin Sendomeng lan. Se menm sistèm nan, labitye a sa, li pa kyè de ou. Ok. Ok, sa vle di Se menm moun sa yo. Ok, ou pa gen sipò, ou pa gen manadjè. E mizik sa, Kot konsyans ou ye, man? M wè se yon tèks sosyal, kote w ap pale de pwoblèm peyi. Ki rezon k koz ou te ekri l? Bon, mizik sa se yon mizik m ekri paske m wè jan Ayiti ap degringole la, pa gen anyen k ka fèt vre. Pa gen anyen k ka fèt, e tankou w ap wè vire tounen, se yon moun ki mouri. Mwen menm pafwa m konn anvi desann Ayiti, m konn rive sou fwontyè m tounen. Ok. Sa vle di se sa ki koz ou ekri mizik sa, wi? Yeah, se sa ki koz m ekri mizik sa, men gon mizik m te ekri deja ki se Nou Vle Chanjman, ki gen menm aspè a sa. Men kounye a la, pandan w ap di sa, pandan w ap di sa, CD Dor, bon m konnen w, m konn tande mizik ou, m wè w se yon atis ki plis a karaktè sosyal, ki toujou ap ekri mizik pou sansiblize moun, poukisa chwa sa man? Oubyen èske w santi w konsa vre? Bon, m panse talan ou gon jan w devlope l. Paske lè w ka fè yon bagay, ou pa lan anvi bif pèsòn. Ou just kenbe yon lin, ou konnen piblik la ka renmen. Paske mwen menm m pa chwazi fè polemik. Se pa paske m pa kapab. M ka chwazi kenbe yon lin pou m chante pou sosyete a epi m fini. San m pa devalorize pèsòn. Si w ta fè polemik ak kiyès ou t ap fè l? Kiyès ou sible la? Si w t ap fè polemik oubyen sa yo rele konpetisyon an, kilès ou sible pou te fè l? A kiyès ou t ap fè l? Avèk, Si m t ap fè polemik? Avèk Patchouko Alezi, a kiyès ou t ap fè l? Ah. Bon. A tèt mwen ankò. Oh, a vle di, pa gen anfas menn. Aga, bon. Hein? Non, pa bliye, nan moman la, on jèn chantè kanpe konsa, on jèn chantè solo, kanpe konsa, sonnen konsa. M gen mizik ke djaz wi frè m. Ou menm wi, oh, w ap pale Alezi monchè. Alezi e djaz mwen. Non monchè. Non mwen pa fè sa. Alezi se djaz mwen, Alezi se djaz mwen, nèg yo travay avè m. M pa pale Alezi non, m gen mizik ke yon djaz. Sa vle di ke m gen, pa gen jèn chantè ki travay plis ke mwen nan moman la non. Ok, ou kwè sa w di a wi? Wi, pa gen jèn chantè ki travay ke mwen nan moman la non. Ok, e CD d'or, mizik sa ou soti a la, videyo, bon bagay gen anpil moun, m te poste l sou paj mwen, anpil reyaksyon, anpil moun pataje l. Ki kote ou vle rive avèk mizik sa, oubyen ki kote ou vle mizik sa rive man? Bon, mizik sa sipoze rive nan zòrèy moun pou l rive yo, pou yo tande l, pou yo ka pran konsyans. Paske Ayiti gen de pwoblèm. Ayiti pa gen anpil pwoblèm. Ayiti gen pwoblèm konsyans, Ayiti gen pwoblèm lanmou. Epi kite l mache. M dakò wi. Wi, paske imedyatman ke pa gen konsyans, pa gen anyen k ap fèt. Pa gen lanmou, pa gen anyen k ap fèt. Ban m pran egzanp klè avè w. W ap wè, yon nèg k ap fè kidnapin, li kidnape yon moun, li mande yon sòm. Men nan mache a li menm, gon machann k ap vann bò kote yon lòt machann. Lòt machann sa poudre l, li touye l. Prèske menm bagay. Wi, wi. E mal li. Pa gen lanmou. Pa gen lanmou. Èske w konprann? Ok. Kounye a la, ki pwojè ou gen an kou? Èske ou gen mizik k ap vini, albòm, demo, EP? Sou kisa w ap travay la menm? Bon, m gen 4 mizik ki fini la. Men m konte lage yonn pou semèn k ap vini yo la. Ki a karaktè sosyal, karaktè love, e konpa dirèk, e ki stil? Love li ye, love li ye, love li ye. Paske m gon rabòday sosyal tou, m ap lage l nan jou yo la tou. Ok, ki preparasyon ou fè kote pwomosyonèl pou mizik sa a ki pral soti? Paske plizoumwen, mizik Kot Konsyans ou ye a, li fè chemen l. Ki preparasyon deja ou gentan fè pou mizik ki pral soti a? Bon, mizik lan, gen anpil preparasyon k ap fèt pou li, paske m te anvi lage l. M te anvi lage odyo anvan, gen moun ki di m kèt, atis, tou lage l a tout videyo, paske yon nèg tankou w pa ka fè mizik pou lage odyo sèlman. Semèn sa, moun pa lage, moun pa fè mizik san videyo, zanmi m. Bon, nan moman la, e sou sa m ap travay la. Ok. E sou sa n ap travay la. Ok. Antouka, nou avèk CD Dor bèl atis, yon jèn chantè k ap evolye Repiblik Dominikèn, e n ap fè ti pale avè l pou n konnen plis bagay de atis la. Èske ou pa gen pwojè fè yon EP, yon albòm oubyen yon demo? Ou pa gen pwojè sa a ou just ap fè mizik grenn pa grenn de tanzantan? Bon, m gen pwojè a. Pa bliye, imedyatman ke yon nèg gen 6 a 7 mizik ki prepare, se ke ou te ka lage yon albòm tou. Men m pa vle lage l, m pa vle lage l pou tankou pou l pase inapèsi. Fanatik yo poko fè travay pa yo a. Paske gon travay ke m santi k poko rive sou fanatik mwen yo. Ok. Kounye a la, travay sa k poko rive a la, kiyès ou bay tò? Èske ou menm ki manke travay, sou sa rele pwomosyon, oubyen se medya ki manke sipòte jèn oubyen manke sipòte ou menm? Sa w ka di de sa? Kisa k fè travay la poko rive kote pou l rive, selon ou menm? Bon, genlè se tèt mwen m ap kondane. Pou ki rezon? Paske gen estrateji ke m poko itilize. Paske se yon biznis li, ou ka gen talan, men gen estrateji fò aprann itilize. Paske talan pa akonpanye mizik la sèlman. Gen estrateji fò aprann itilize pou itilize pou jwenn moun yo. Men sa k fè mizik mwen poko pete plafon vre. M poko ka desann nan makèt ayisyen. Paske a plizyè repriz m fè eksperyans lan pou m desann, men jan w wè peyi ap mache la, ou oblije pè. Pa bliye, gen nèg depi nan telefòn w ap rele l, li p ap tèlman fokis sou ou. Men lè l parèt, li wè pwodui an bon, epi l an fas a fas, n ap pale, lè sa, li ka envesti tan l, li ka envesti sa l dwe envesti an ladan l. Ok. Kounye a la, Célédor, kòm ou di m ou pa gen manadjè, ou pa gen sipò, ou pa gen moun k ap ede w, ban m yon vrè rezon ki ka koz yon moun sipoze sipòte Célédor. Ban m yon vrè rezon menn pou di bon wè la mwen menm m gen tèl bagay lakay mwen la, m sipoze jwenn sipò a. Oubyen si yon moun vin sipòte w kisa l ap jwenn lakay Célédor pou ki pou ankouraje l? Bon, rezon an senp. Kounye a moun nan pral fè ekilib la pou kò l. Èske misye ka chante, èske misye konn sa l ap fè an, èske tankou sa l ap fè a li renmen l. Non, kounye a la ou menm, ba, ou menm ban m yon vrè rezon. Tankou mwen menm la, si m bezwen sipò. Vrè rezon an? Yeah, ban m yon vrè rezon. Ki fè. Vrè rezon m ka garanti yon moun, depi w envesti nan Sididò, w p ap pèdi. Wi, sa k fè sa? Bon, a. Makon Antidòt, ou wè bagay yo. Pale pou tèt ou, zanmi m. A, ou wè bagay yo, nan moman la, m ap redi w sa ankò. Sididò a se yon djaz pou kò l. Ok. Pandan w di ou se yon djaz pou kò w, ou gen yon band ki akonpanye w lè w ap jwe? Non, m pa gen band k akonpanye m non, men tankou m repete, epi lè m pral jwe, m fè sa m gen pou m fè a. Ok. Cdidor, ou konnen, talè nou pral fini, men avan ban m eseye mande w sa, antanke jèn, dèfwa m toujou wè jèn atis, jèn mizisyen ap plenyen de sa, yo manke jwenn sipò bò kote lòt mizisyen parèy yo, pa gen pasasyon k fèt, nèg la gen 30 an, 40 an, li toujou sou stage, li pa janm mete jèn bò kote yo. E ou menm, kòman w konprann sa? Si ta gon chanjman ki ta sipoze fèt nan mizik ayisyèn, sa l ta sipoze ye pou ou menn? Bon, Macron Tidot, m pap ba w manti frè m, zanmi m, ban m byen di w laverite. M ap redi w sa ankò, nou menm Ayisyen n gen 2 pwoblèm ki se konsyans, lanmou nan tout bagay nèt. Depi lemondèmond, li te toujou konsa. Alepòk Koubano, alepòk Ti Manno, alepòk Ève Bleyis, li te toujou konsa. Nèg la pa avè w, li p ap sipòte w. Nèg la pa konnen w tou, li p ap ba w men. Èske w konprann? Pandansetan, ou pral vin jwenn, ou ka jwenn yon lòt Sididò lòt semèn nan 3, 4 mwa ankò. Lè sa m gen dwa vin pami tout atis yo nèt. Lè sa w pral jwenn tout ap rele m, ap ban m love la paske m gentan vin nan somè a menm jan avè yo. Men yo p ap desann pou ban m men. Paske. Ou la? Antouka, Cdidor genlè gen ti pwoblèm koneksyon. Paske m wè atis la friz, ou la? Cdidor, Cdidor, ou la? Ban m wè si w la, ban m wè si w la, ban m wè si w la. Ou la? M la, m la, m la. Ok, ann lage non. Ya, paske gen nèg ki konn ap pale nan fowòm ki toujou ap pale, lè m kòmante yo reponn. Men lè w voye yon mizik ba yo tande, yo pa menm fè w ka ankò. M ap poze tèt mwen kesyon, èske se paske nèg sa wè m se yon danje pou li? Paske se pa tout nèg ki konn chante ki konn ekri. Ou ka konn chante ou pa konn ekri. Mwen Bondye ban m talan konplè. E pa gon stil mizik m vle fè m pa ka fè l. E ap gon lè k ap rive, se fanatik mwen m pral mande ki stil mizik pou m fè. Èske s afwo? Ou vle tande yon afwo nan menm semèn sa m ap fè l. Ou vle tande yon dembo m ap fè l. Ou vle tande yon reggae m ap fè l. Tout sa w vle tande a m ap fè l. Ok. Cdidor, Cdidor, poukisa ou chwazi kanpe an solo, ou pa entegre yon djaz oubyen ou pa fè yon djaz menn? Ou santi solo a pi bon pou ou, li pi fasil oubyen ban m rezon an non. Bon, se pa mwen ki chwazi kanpe an solo non. Yo poko fè demand pou mwen, m poko vini. Antanke, antanke jèn chantè, nan ki djaz la, nenpòt djaz, jèn djaz, gwo djaz ou wè, ou di kèt, ou wè m t ap alèz nan djaz sa wi. Nan ki djaz ou t ap alèz? Bon, m p ap ba w nèg manti. Wè gen 3 djaz. Nan gwo djaz wi. M santi, wè si m te nan djaz sa yo, m t ap fè anpil bagay. Wè T-Vice? Wè si m te nan T-Vice, m t ap fè lòbèy. Djakout number one, sa e rèv mwen pou m ta bò kot Pouchon ap fè lòbèy. Ok. Epi Classy Beat. Epi Klass la li menm, lòt bagay nèt. Men tankou jèn djaz, si m t ap chwazi jèn djaz pou m ta ale, li de djaz, se pa lòt de djaz. Alezi number one epi New Dore. Men poukisa, Si m t ap chwazi. Poukisa ou pa, poukisa ou pa, bon, se ekip ou, poukisa ou pa entegre Alezi? Ou pa la Toubi oubyen tout ekip Alezi a men ou entegre djaz la? Fè la de chantè ou menm avèk Tchouko menn. Non, ban m di w yon bagay. Marco Antidote, ou pa ofri tèt ou bay moun. Ok. Ou pa ofri tèt ou bay moun. E tankou, lavi an tankou w ap wè, li senp. Si w parèt nan mall la, ou parèt nan mall epi w al achte. Ou antre, te mèt gen Lil Wayne la, depi ou vin ak kòb ou nan kat ou nan men w, w ap achte, w achte Lil Wayne la, Lil Wayne la, epi ou fini. Men si w pantan, si w pantan de Lil Wayne, sekirite l la ka pouse w. Men si w pase devan l kòmsi se yon ryen netè, sekirite l la ap kite w pase. Ou wè ki egzanp m pran avè w? Si m pot tèt mwen bay nèg la, gon respè l gen dwa pa ban mwen. Ou pap jwenn. M dakò wi. Kounye a la, poukisa se 2 jèn djaz sa yo gen Enposib, gen anpil, bon se enposib, se an kreyòl. E gen anpil lòt jèn djaz ki la, poukisa se 2 djaz sa yo ou sible menn? E deja, 2 djaz sa yo, nèg yo ap moute avèk yo menm. Avèk yo menm. Egzanp, si m al nan Enposib la, m pap ka chanje koulè Enposib la non. M dakò wi, li gentan gon fòma, li gentan gon stil, li gentan gon jan l jwe. Ou oblije antre nan moul lan. Paske m pap ka chanje koulè Enposib la. Medjy gentan gen koulè pa l. Men èske Alizé avèk Nou Dore pa gentan gen koulè pa yo tou? Non, yo gen koulè pa yo wi, men depi m vini m a met ti magi pa m nan kanmenm. Men ou ka fè l nan Enposib tou. Depi sa w ap pote al bon. Non, pou m byen di w wi, gon fanbase fanatik sa gentan genyen. Djaz la. Djaz sa gentan genyen. Lè djaz la gentan gen fanbase li, ou parèt, ou pa ka pote koulè pa w non. Ok. M dakò. Ou met nan tèt ou, on mizik Gracia Delva chante, menm lè Pipo ta chante l 10 000 fwa pi byen, gen moun k ap toujou wè Gracia te chante l pi byen. Bon, se moun k ap wè l la, men si n ap pale an tèm mizik, moun ki konnen, n ap chita pou n analize. Ya. Se konsa l ye. Ou konnen gen moun ki just voye moute. Pa egzanp, w ap chita, nèg ki respekte nòt, nèg ki respekte gam, nèg k ap respekte akò ki p ap deyò, w ap chita pou w analize, se lè w pa di, bon, entèl pi byen fè l, e pa n just rete konsa, èske m renmen Gracia l pi byen fè oubyen m renmen Pipo l pi, non, ou konnen. Pil fanatik se voye moute, bon nou byen di fanatik. E, ankò yon fwa, CD Doré, raple moun yo, man, kisa, ki pwojè ou genyen pou les à venir. Ou di ou gon mizik, bay tit la, si sa p ap deranje, epi di moun yo kilè yo ka jwenn mizik sa. Sa p ap deranje. Mwen reziye m, mizik sa sipoze soti byento. Men avan, m ap ban nou yon ti rabòday ki se Dyaspora sou sòl la ki gentan fini. Avan 15, avan 15 me n ap jwenn li. N ap jwenn ti bidon nou rabòday, odyo a m ap lage l sèlman, apre sa videyo a m ap fè l rapid vit. Men m ap ban nou yon lòt koulè pou m moutre moun yo se pa sèlman yon sèl rit mizik ke m ka fè, m ap ban nou tout koulè nèt. Ok, yo di m dyaspora anvayi Sendomeng wi. Bon, dyaspora sou sòl la, men nèg yo konn limit yo. Nèg yo konnen depi Sididò yon kote, hey, atansyon papa. Ou anvayi? Ah monchè, Marco. Ok. Marco. Yo konnen. Marco. Se de dò. Marco. Yo konnen. Ou gentan konnen depi w wè depi w nèg Dèlma nan zòn nan. Wi, nèg Dèlma. Nèg ki leve Dèlma m byen di w. Wi, nèg Dèlma. Ki flannè. Nou pa pè moun. Anyen pa etènèl non sof nèg Dèlma wi frè. Nou pa pè moun. Antouka, Se Dedò, kòm chantè man, di m banm 3 chantè ke Se Dedò renmen man. Marco, m renmen anpil nèg wi. Non, banm 3, 3 sa ou pi renmen yo. Ou ka renmen 50 men gen 3 ou pi renmen, banm 3 ou pi renmen. W ap pale de 3 gwo chantè deja oubyen 3 nèg m wè k ap chante nan moman la nan jenerasyon pa m nan? M pa konnen, 3 chantè ou plis renmen, kit nan ansyèn jenerasyon, nan jenerasyon pa w, 3 chantè ou plis renmen. Monchè. Ok, banm 5, banm 5. M wè yon ti jan difisil, banm 5. Bon 5? Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w 5. 5 lan fasil. M gen Pipo. M gen Gazzman. M gen Arly. M konnen gen anpil moun ki pral di poukisa m met Arly. Men gen yon bagay moun yo pa janm konnen de Arly. Non, ou gen dwa w zanmi m. Ou gen dwa sa. Ok. Yeah. M gen Michael Durand. Sou konbyen m ye la? Sou 4. M sou 4? M gen Smiley wi. Ok. Sa se 5 chantè ke ou renmen ou menm. Sa e 5 moun ke m. Poukisa ou renmen Pipo? Rapid vit. An 10 segonn. Pipo, m pa ba w manti. Ou wè Pipo? Lè w pale de chante, monchè m pa ba w manti. Gen Pipo a Gazzman, lè w pale de chante, nèg sa yo zanmi m. Ou gen travay pou fè wi. Depi w ap pale de Pipo Gazzman ou gen travay pou fè. Yeah. E poukisa ou renmen Mayko Guirand? Michael Guirand, Michael Guirand gon enèji ke anpil nèg nan HMI la pa gen. Ok. E Smiley? Smiley rèd anpil. Smiley rèd, Smiley se kòmsi son pye bwa. Ou wè ti pye bwa sa l gen plizyè fèy. Ok. Jan w mete l li bon. Ok. Antouka. Jan w vire l. Ou koupe yon bò, ye, ou koupe yon bò, lòt la ap boujonnen la. Ok. Bon bagay, e nou pral fini Cededor. Di moun yo non ki kote yo ka jwenn Cededor sou rezo yo. Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, m pa konnen kote yo ka jwenn sou ki non. N ap jwenn, y ap jwenn mwen sou Facebook, Twitter, Instagram, YouTube tou. M la. Sou ki non, sou ki non? Fò bay non an, zanmi m, pou moun yo ka. Cededor Bèl Atis. Cededor Bèl Atis. Ya. Ok. Si gon bagay ou ta anvi di ke m pa t mande w, se kisa l t ap ye? Monchè, bagay m ta anvi di si w pa t mande m, m pa wè kisa l ye non. Paske, premyeman, m ap remèsye w dabò ou te envite m nan show sa a. Epi tou, ou ouvè pòt ou pou mwen. Paske gen nèg, lè m rele la, tcheke pou woule mizik mwen, nèg la di m, hey, piti, w al nan studio, menn. Si w al nan studio ka fè mizik lan, ou ka gen kòb pou peye pwomosyon an. Men mwen menm, ou pa refize m, lòt nèg yo pa refize m. Big shout out Papi Mawozo, Evenson Pierre. Gon pakèt lòt nèg ki pa refize m, Igen Zebòs, nèg sa yo pa refize m. Mèsi pou nou, tout nèg k ap ouvè pòt nou pou mwen. Samy One, Dona Resan, tout nèg k ap ouvè pòt yo pou mwen. Mèsi paske gen nèg lè m tcheke la, nèg yo di m. Ou pa site Pèlèlè non, m te wè w te fè entèvyou a Pèlèlè menn. Pèlèlè, Pèlèlè cho, nèg sa yo mèsi menn. Paske nèg sa yo, nou ouvè pòt mwen pou mwen. Paske lè m gen nèg lè m rele la, nèg la di m, hey piti, si w ka al nan studio, w ka gen kòb pou peye m tou. Ok. Antouka, ebyen se te yon plezi wi, Cededor pou n te fè ti pale menn. Bon, m pa ka di moun yo babay paske m ap toujou la, show ap toujou la. M ap di moun yo m ap fè yon ti deplase, m ap vini. Epi tou, grenn mo m gen pou fanatik mwen yo, tout moun tou an jeneral, pa kite moun di w pa kapab. Bat pou se yon moun ki kapab ki di w pa kapab. E moun ki kapab la tou li pap di w pa kapab non, l ap montre w kòman pou fè. Kite l mache. Ok. Bon bagay Cededor men n a repale. Se te yon plezi man. Mèsi mwen anpil love pou ou tou. Bo ba w. Salut. Ya. Se te avèk nou Cededor Kamodo San ap fè ti pale de tèt li, de pwojè l. Pale n de mizik gen pou soti nan mwa de me l di mwen. Nou gen videyo sa ki se Kout Konsyans nou, se yon bèl mizik. Trè sosyal. Enjoy li, fò n sipòte.